Bonjou, bonswa zanmi entènèt nou yo, nou salye w spesyalman ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus e nou salye w tou ou menm ki poko fè sa. Nan videyo jodi a nou vin montre w kòman pou mete bòdi nan yon paj tèks Microsoft Word 2010. Rete branche, n ap retounen aprè entwodiksyon chanèl la. Jan nou te pwomèt ou a, nou tounen aprè entwodiksyon chanèl la. Kounye a, nou pral ouvè dokiman nou an. Nou te deja gen yon dokiman ki ekri, nou ap jis ouvri dokiman nou an. Ok, yn fwa ke dokiman an li ouvri, sa se dokiman nou an ki te deja ouvri. Ok. La, nou gen dokiman nou an la ki deja ouvri. Kounye a la, kisa nou gen pou nou fè pou nou mete bòdi nan paj tèks la? Nou klike sou Diseño de página, sa depan nan ki lang Microsoft Office ou a ye. Pa mwen an li an espanyòl, li make Diseño de página. Pa ou a, si li an franse, w ap wè l make dessin de page. Mwen fè yon klik goch sou li. Yn fwa ke mwen fin fè klik goch sou li, si w ap swiv la, w ap wè Bordes de página. Pa w la, ou kapab wè l make bordure de page si Microsoft ou a li an franse. Ok, mwen klike sou li. Yn fwa ke m klike sou li, si nou ap swiv avèk mwen, n ap wè gen yon lòt tablo ki monte. Nan tablo sa a, si w ap swiv la, w ap wè gen plizyè tras. Ok, gen plizyè fòm. Si mwen klike nan flèch anba, si mwen ap desann tou dousman, tou dousman, ou kapab wè plizyè fòm. Pa egzanp, si mwen klike la, si nou ale anba la, w ap wè se gwosè, w ap wè l make 1 ka, 1 demi, 3 ka. Sa se gwosè nou bezwen bòdi nou an. Si mwen ta klike sou 3 pwen an, ok, mwen fè aceptar. Si w ap swiv, w ap wè la kòman bòdi a li ye. E konsa tou, gen lòt fòm bòdi toujou. Sa depan de ou menm ki fòm bòdi ke ou bezwen, oubyen ki fòm bòdi ke ou renmen pou paj tèks ou a. E sa depan de travay w ap fè a tou, ki bòdi ki apwopriye avèk travay ou a. Pa egzanp, si mwen ap fè yon bòdi pou yon paj kanè oubyen, m panse sa li apwopriye avè l. Men, si mwen ap fè yon bòdi, si mwen ap mete yon bòdi nan paj tèks mwen, se yon bagay santimantal, si w desann anba sa la, w ap wè ki make Alt, pa w la kapab make A. Mwen klike la, w ap wè yon pakèt ti flèch, yon pakèt ti desen ki parèt. Nan desen ki parèt yo, sa depan de sa ou vle mete a. Pa egzanp, si mwen klike sou flè sa, ok, mwen ap ba li gwosè ke m vle. Pou ba li gwosè, si w ap gade la avèk mwen, w ap wè li make ancho. Si pa w li a, si Microsoft ou a li an franse, w ap wè l make gwosè, ok. Mwen klike sou monte, ti flèch monte a, w ap wè gwosè a, li ap ogmante. Si w ap swiv la nan kare sa la, chak fwa m fè yon klik, w ap santi ke gen yon mouvman ki fèt, ok. Yn fwa ke mwen mete l nan gwosè ke m vle a, mwen klike sou aceptar. Yn fwa ke m klike sou aceptar, otomatikman, w ap wè paj tèks nou an, bòdi a, li pran fòm nan. E pou w wè travay ke nou fè a, nou jis ale nan Archivo, oubyen Achiv, nou fè klik goch sou li, ok, nou ale nan Imprimerie. Nou fin klike sou Imprimerie. Si w ap gade la, w ap wè sa se gwosè paj tèks ou a. Ann bay yon ti zoom pou w kapab wè. Ou kapab, si se sou telefòn w ap gade, pou w kapab wè byen sa nou montre, sa nou ap fè a. Nou klike sou, e nou bay yon ti zoom. Ok. Si w ap swiv la, w ap wè se konsa paj tèks ou a, li ap parèt aprè enpresyon. Ok. M panse se la nou rete avèk ou nan ti videyo jodi a. Nou p ap fè videyo a twò long. Si w te renmen sa ki fèt la, jis kite yon ti kòmantè pou nou, ba nou yon like pou videyo a epi ede nou pataje l pou chanèl la kapab agrandi, pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w, e konsa plis w ap ede nou avanse. Bonjou, bonswa zanmi entènèt nou yo, nou salye w spesyalman ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus e nou salye w tou ou menm ki poko fè sa. Nan videyo jodi a nou vin montre w kòman pou mete bòdi nan yon paj tèks Microsoft Word 2010. Rete branche, n ap retounen aprè entwodiksyon chanèl la. Jan nou te pwomèt ou a, nou tounen aprè entwodiksyon chanèl la. Kounye a, nou pral ouvè dokiman nou an. Nou te deja gen yon dokiman ki ekri, nou ap jis ouvri dokiman nou an. Ok, yn fwa ke dokiman an li ouvri, sa se dokiman nou an ki te deja ouvri. Ok. La, nou gen dokiman nou an la ki deja ouvri. Kounye a la, kisa nou gen pou nou fè pou nou mete bòdi nan paj tèks la? Nou klike sou Diseño de página, sa depan nan ki lang Microsoft Office ou a ye. Pa mwen an li an espanyòl, li make Diseño de página. Pa ou a, si li an franse, w ap wè l make dessin de page. Mwen fè yon klik goch sou li. Yn fwa ke mwen fin fè klik goch sou li, si w ap swiv la, w ap wè Bordes de página. Pa w la, ou kapab wè l make Bordure de page si Microsoft ou a li an franse. Ok, mwen klike sou li. Yn fwa ke m klike sou li, si nou ap swiv avèk mwen, n ap wè gen yon lòt tablo ki monte. Nan tablo sa a, si w ap swiv la, w ap wè gen plizyè tras. Ok, gen plizyè fòm. Si mwen klike nan flèch anba, si mwen ap desann tou dousman, tou dousman, ou kapab wè plizyè fòm. Pa egzanp, si mwen klike la, si nou ale anba la, w ap wè se gwosè, w ap wè l make 1 ka, 1 demi, 3 ka. Sa se gwosè nou bezwen bòdi nou an. Si mwen ta klike sou 3 pwen an, ok, mwen fè aceptar. Si w ap swiv, w ap wè la kòman bòdi a li ye. E konsa tou, gen lòt fòm bòdi toujou. Sa depan de ou menm ki fòm bòdi ke ou bezwen, oubyen ki fòm bòdi ke ou renmen pou paj tèks ou a. E sa depan de travay w ap fè a tou, ki bòdi ki apwopriye avèk travay ou a. Pa egzanp, si mwen ap fè yon bòdi pou yon paj kanè oubyen, m panse sa li apwopriye avè l. Men, si mwen ap fè yon bòdi, si mwen ap mete yon bòdi nan paj tèks mwen, se yon bagay santimantal. Si w desann anba sa la, w ap wè ki make Alt, pa w la kapab make A. Mwen klike la, w ap wè yon pakèt ti flèch, yon pakèt ti desen ki parèt. Nan desen ki parèt yo, sa depan de sa ou vle mete a. Pa egzanp, si mwen klike sou flè sa, ok, mwen ap ba li gwosè ke m vle. Pou ba li gwosè, si w ap gade la avèk mwen, w ap wè li make ancho. Si pa w li a, si Microsoft ou a li an franse, w ap wè l make gwosè, ok. Mwen klike sou monte, ti flèch monte a, w ap wè gwosè a, li ap ogmante. Si w ap swiv la nan kare sa la, chak fwa m fè yon klik, w ap santi ke gen yon mouvman ki fèt, ok. Yn fwa ke mwen mete l nan gwosè ke m vle a, mwen klike sou aceptar. Yn fwa ke m klike sou aceptar, otomatikman, w ap wè paj tèks nou an, bòdi a, li pran fòm nan. E pou wè travay ke nou fè a, nou jis ale nan Archivo oubyen Achiv, nou fè klik goch sou li. Ok, nou ale nan Imprimer. Nou fin klike sou Imprimer. Si w ap gade la, w ap wè sa se gwosè paj tèks ou a. Ann bay yon ti zoom pou w kapab wè. Ou kapab, si se sou telefòn w ap gade, pou w kapab wè byen sa nou montre, sa nou ap fè a. Nou klike sou, e nou bay yon ti zoom. Ok, si w ap swiv la, w ap wè se konsa paj tèks ou a, li ap parèt aprè enpresyon an. Ok, m panse se la nou rete avèk ou nan ti videyo jodi a, nou p ap fè videyo a twò long. Si w te renmen sa ki fèt la, jis kite yon ti kòmantè pou nou, ba nou yon like pou videyo a epi ede nou pataje l pou chanèl la kapab agrandi, pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w, e konsa plis w ap ede nou avanse.